Gracia Delva, Non non, pa chanje videyo a. Rete la. Ann pale de atis peyi a, nèg bòt la, ti bat kò a, palmantè a, nèg pèsonn pa ka anpeche pale ak pèsonn nan. Mandatè defen chèf gang Anel Joseph, kandida a la prezidans, Garcia Delva. Nan dat ki te 15 jen 2023, Kanada anonse Garcia Delva kòm nouvo moun nan lis sanksyon yo a. Nan sans sa a, Kanada swiv Repiblik Dominikèn ki te deja mete ansyen palmantè a nan lis pou zak koripsyon. Yo pa presize ki zak egzakteman, men sa pa enpòtan. Depi 4 lane, Delva te anonse li kandida pou prezidan, e sanksyon sa yo pa ta ka pi byen tonbe, paske, sètansi, tout moun ki gen plan kandida pou prezidan peyi Dayiti sanble anba sanksyon. Pale mal se pou mwen se yon bon bagay wi. Se youn nan bon bagay. Se youn nan bon bagay pou Gracia. Men, kijan nou rive nan yon moman kote pou n ta manke al gen dezyèm chantè konpa slash bandi legal nou kòm prezidan? Pou n ka konprann, nou envite n swiv premyè sòti nouvo seri nou an, Sanksyon sou Gracia Delva, palmantè sèvi a. Kisa ki fè yon bon kandida a la prezidans? Kapasite pou reprezante peyi w epi pwoteje enstitisyon l yo? Non. Se odas ou. E lè n ap pale odas, pa gen pèsonn ki ka parèt devan Gracia Delva. Garcia Delva fèt 9 jen 1972 nan vil Okap, men se Machan Desalin li leve. Wè, si n chèche Gracia Delva ki se non atis li, ta sanble pito l fèt 20 novanm 1973. On atik Nouvelliste di l fèt 9 jen tou men an 1974. Yon jan ou lòt, li fèt nan kòmansman ane 70 yo. Sèl grenn pitit gason Titine, manman li. Ti gason Titine nan fèt ak yon don, li konn chante. Premye espektak li antanke chantè se te Machan an 1987. Lè sa a l te gen 15, 14, oubyen 13 lane. Tout jan, li te adolesan. Apre sa, karyè li kòm chantè konpa lanse ak Jerostar epi Djakout Mizik, men sitou Zenglen ki fè l tounen yon sipèsta k ap lage it sou it. Pita, li fè pwòp gwoup pa li, Mass Konpa, epi yon bon chantè konpa sipèsta ki si respè. Li poze kandidati l, l ale nan eleksyon. Li eli depite Machan Desalin 2 fwa, an 2010 epi 2015. Pandan l depite a, li poze kandidati l pou Sena. Li eli senatè depatman Latibonit. Nan lane 2019, Gracia Delva anonse li kandida pou prezidan, 15 fevriye pou n pi presi. Nan yon entèvyou li te bay Loop Haiti, li eksplike demach li t ap fè pou jwenn estrateji pou retire Ayiti nan malabou kote l ye a. Se te nan demen yon jou Sen Valanten espesyal kote apre 2 semèn peyi lòk, chèf gang Arnel Joseph te pran lari pou manifeste. Pou senatè a, se te prèv opozisyon an nan konfyolo ak bandi. Antanke senatè phtk, pati ki te sou pouvwa a, li te pito dakò ak diskou prezidan Jovenel Moïse te fè nan 14 fevriye 2019, kote l t ap eksplike li pa ka lage peyi a nan men bandi. Mwen menm Jovenel Moïse, chèf leta, mwen pap lage peyi a nan men gang ame ak dilè dwòg. Menm jou a, nan emisyon Boukante Lapawòl sou antèn Radyo Mega, ansyen senatè Simon Dieuseul Desras te deklare se aktyèl senatè Latibonit lan, Gracia Delva ki t al chèche chèf gang Arnel Joseph pou patisipe nan manifestasyon opozisyon an, nan sousi pou diskredite manif sila. Men, Daprè senatè Delva, tout bagay sa yo se manti y ap fè sou li. Opozisyon an ka gen pwoblèm avèk Arnel nan manifestasyon an. Y ap chache yon lòt moun pou angaje l. M pa kwè ke piske nèg yo te nan manifestasyon y ap rele Arnel, sa ka ba yo pwoblèm. Epi jodi a, se mwen menm y ap bay pote chaj lan. Depi l antre nan politik, se pa de manti yo pa fè sou Gracia Delva. Se konsa, nan mwa avril 2019, yon rapò Sena a pral montre li pale 24 fwa ak Arnel Joseph. Ki genyen yon ansanm de 24 konvèsasyon telefonik, genyen ki dire 15 minit 92 segond, genyen ki dire 12 minit, genyen ki dire 1 minit, e apèl sa yo pase 17 fevriye 2019 au 22 fevriye. 2019. Mechan yo di sa vle di li te nan relasyon ak chèf gang. Men, moun yo mal konprann. Se ak sitwayen Anel Joseph senatè Delva te gen bon rapò. Jan labib di li, se pou moun ki poko janm ede yon bandi k ap mete dlo nan je yon popilasyon pandan plizyè lane bay premye kout wòch la. Mwen vle parèt on egzanp nan peyi an. Apre sa, moun yo kontinye fè manti sou senatè a. Yo akize l kòmkwa nan aksidan machin, li ta touye yon Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Alòs wi, se vre aksidan an te rive, 25 avril 2018, nan kilomèt 13 otowout Sanchez, pandan senatè a te sot chèche madanm li ayewopò Las Americas. Kontantman te anvayi l. Li t ap kouri twò vit. 3 Ayisyen pase devan machin nan. Youn mouri, 2 blese. Sa konn rive. Men non, fòk moun te gentan vin fè bri ak sa. Se konsa wi lè moun pa vle wè w. Imajine w byen, nou nan mwa avril 2016, ou depite larepiblik, w ap manifeste kont blakawout nan sikonskripsyon w, epi move lang yo kanpe pou yo di blakawout la se fòt ou paske w ta vòlè Dèlko. Daprè depite a, move lang sa yo ki gen pami yo manm ansyen pati politik li, Ayiti an Aksyon, t ap chèche yon fason pou fè kapital politik yo, epi se sa yo chwazi. Yo di administrasyon prezidan Martelly a te bay 2 jeneratris, men se manti. Palmantè a te eksplike gon milyon 300 mil dola nan lajan Petro Caribe a ki te debloke an 2011 pou reyabilitasyon rezo elektrik santrevil la. Lajan an pa t pou jeneratris. Kòm se lajan Petro Caribe a, nou ka tou di li pa t la pou anyen, men sa s on lòt dosye. Sa ki enpòtan pou n konprann, se pèsekisyon pitit Titin nan ap sibi san kanpe paske l pa boujwa milat. Paske zòt ka gen kontak ak bandi san pwoblèm epi kou se li, s on eskandal. M pa kwè ke se mwen sèl ki pale avèk Anèl oubyen ki pale a Bougòy, ki pale avèk Boulos rekonèt ke se lidè kominotè yo ye. An reyalite, se sibi Gracia Delva sibi lavi l. Li pa mande anpil, ti gwòg li, bèl fanm, yon bèl machin pou l woule, li good. Epi, pou kounye a, 2 peyi mete sanksyon sou li. Èske se pa mechan sa? Tout sa paske l renmen rann sèvis. Pa egzanp, si yon vwazin ou gen yon moun bandi kidnape, li vin kote w mande w èd pou negosye ak yon kidnapè pou lage mari l, èske se krim sa ye? Menm si apre, asosyasyon katye a ta fè yon lèt kòmkwa kidnapè sa ak tout sòlda l konn vin lakay ou, nan kisa ou responsab? Ou pa kidnape moun. Ou pa t mande ranson. Okontrè, ou te menm prete moun yo lajan pou yo ka peye. Yon bagay, m te regle bagay pou pitit mwen. M di l konsa ke m ka prete l 1 milyon goud ki te 10 mil dola ameriken paske l di m se nan ameriken kòb la ye. Mwen te lakay mwen avèk manmi an, li pa nan rapò a. Wi sa pa nan rapò a non. Ah ah fò nou fouye la. Dotanplis, se depi 2012 w ap sibi atak sa yo. Ok Gracia Delva ou sou Vision 2000 nap salye w. E yo di ke ou tap rantre avèk 2 moun ki gen rapò a wè a afè Brant lan, kidnaping ou tap eseye sove avèk moun nan machin ofisyèl ou. E ou avè nou la, ban nou ti detay, di n kijan sa te ye. Nou ta ka di menm bagay pou lòt akizasyon trafik, zam, dwòg, enfliyans. Tout moun konn bay yon zanmi yon kout men. Men bon, rann sèvis bay chagren. Mete sou sa, se manti moun yo ap fè sou ou. Ou wè pwoblèm nan? Se konsa, yon bon maten, Gracia Delva palmantè sèvyab retwouve l anba sanksyon.